Monchè, ah, gen pwoblèm. Sa k pase konsa? Monchè, yon ti fanm m kwaze dènyèman, men. Manzè ap esplike m pwoblèm li, pwoblèm li, bon. M te gen sèlman 500 reyaz nan pòch mwen, baz. M ba manzè tout 500 reyaz la, baz. Mwen menm ki panse, menn, manzè pral ban m yon lage. Oh, manzè pran tout 500 reyaz la, baz, l ale. Oh, sa w fè ou menm? Oh, sa m ka fè, baz? Ou pa t gen nimewo l? Non, monchè, m nik poze devan lakay la la, moun nan vin pale avè m. Ah, monchè. But, monchè, kounye a ou konn sa m ap fè? M pral jere bagay yo, ban m m a ba w. Ban m m a ba w? Yeah, man. Gade slogan. Ban m m a ba w. Tout bèt jennen mòde, baz. Oh. Wi, man. Depi bèt la jennen, l ap mòde w, papa. Oh, ebyen, se sa, men, paske, men, fò kale je w, men, paske medam yo pa jwe devan, non. Men, m deja pran, baz. M pa swete w pran nan kou sa. Non, pa gen danje, non, men, paske, men, rete, rete, rete soude, men, rete soude, men, paske, men, yeah, man. One love. One love. Koze, kòman bagay yo ye menm? Kòman bagay, di m non, kòman aktivite yo ye menm? M pa tande w menm non frè. Gade yon frè m genyen mesye. A monchè w lage m nèt wi papa, ou lage m nèt wi menn. Bagay yo pa konsa menn, bagay yo pa konsa menn. Fò w pase m vizit menm lè m konnen travay yo anpil menn, men fò w teke m menn. Kote w ye la kounye a? Di m non, kote w ye la? Ah ok ok ok. Ou menm, gade yon nèg mesye. M konnen w pap pa nan fi frè. Tèt chaje, tèt chaje. Aprè sa, di m non sa k regle, èske w ap sòti demen si Dye vle menn? E vre, tèt chaje. Ok, fon ti tann, fon ti tann, fon ti tann. M ap rele w aprè. Eh, ti cheri m ba nou. Sa k ap fèt? Kòman w ye? Sa w gen ou tris konsa? M te di w yon bagay silvouplè, ki pap deranje w? Ya, ou mèt pale. M te sèlman wè pou m te wè w kanpe la wi, men m te wè pou m te di w sa. Silvouplè, ou ka fè m kado yon 50 riyal oubyen 100 riyal, silvouplè? Bon, e pa 50 riyal la m pa genyen non, men ou konnen, e pa bò isi ou pa mache ak kòb, se nan katon ou gen kòb, ou konprann sa m di w la. Bon, m pa gen kòb la non, m pa konnen, e si w ap ban m nimewo telefòn ou kèlkonk, e m ka mete l sou kont ou pou ou, epi w ap just pran l. Men se ki kote w rete? Men ou vrèman bèl. Ou enterese m? Ou pa gen mari oswa mennaj, m pa konnen? Non. Waw! Ebyen mwen m pa gen tou non, sa w ap fè? N ap de. Ou pa kwè pou ban mwen li, ou oblije ap chante m chantaj pou ban mwen? Ban m di w menn, ou konnen e nan moman menn, e moun yo ap rale kòb moun. Sa vle di e pa kòb la m pa gen non, m pa t ka, m pa t vle ba ou l, m pa t vle, m te panse ou te nenpòt ki, epi jan m ap gade w la menn, ou bèl toujou, m ap ba w l, ou enterese m, m ap ba w l. Obrigado. Oh, jan w vire konsa? Oh, vin ba l, vin ba l. Se pa w pran kòb mwen w ale, vin ba l. Gade yon koze mesye. Oh, e pa w fin pran kòb mwen epi ou vire do w ale, men se konsa bagay yo ye. Kòman sa? Ou ban m yon kòb ou ban mwen l avèk revè dèyè? Men se pale w t ap pale, m fè w kado yon kòb men nan n ap pale. Men kisa, ou pa konnen bagay yo se ban m m a ba w li ye? Kisa w vle? Se ban m m a ba w li ye, men se konsa bagay yo fèt. Kisa w vle ojis? Men m ba w kòb, ou menm ki konnen w ap jere m yon fason. Sa ka vle di ou vle di m sa se yon kesyon ban m m a ba w? Wi, se ou se yon fi mwen m se yon gason. Ok cheri, pa gen pwoblèm. Ou bezwen rele m ankò? Ban m nimewo, ki nimewo, ou mèt ban m nimewo. M ap mete pou ou. M pa gen, m kite telefòn mwen lakay, m pa gen nan tèt mwen. M ap ba w nimewo kay lan, epi depi w rive w mande pou mwen, y ap ba w. Ok, nan ki riyèl ou rete? M rete Jakalè. Lè w rive Jakale, w ap antre nan kolin nan, nimewo 72. 124. 124? Ta sanble ou pale espanyòl oswa pòtigè? Non, mesye. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm, m ap sou, tande. Dakò, mèsi. Ok. Karay, bèl timoun. Ye, ye. Monchè, eskize, ou wè m te voye w ale, patnè. Monchè, yon bèl ti fanm m wè k ap pase la menm. Monchè, si w wè lajè dada l menm. Ou konprann sa m di w la? Monchè, monchè, li gen sou li menm. M gen randevou ansanm avè l la, m prale, m prale. E m pral lakay li, m pa konnen, li di li pa gen mari, frè m, m ap jere l, m pral jere l, ou konnen kisa m peze menn. Wi, li gen sou li menn, li gen sou li. Bon, m pa konnen si gen sèl, m ap mande l si l ka fè youn pou ou. Mwen fè okipe mazora, kounya yon ti kòb pou nèg la ba ou l bezwen konn nimewo telefòn ou. Si l gen mari, mari a nan kòt avè l, se sou TikTok. Anmwey manman! Kòman w ye la? Manman m sove pitit, ou mawozo m kwaze deyò a la manman, se pa ti lajan l pa ban mwen, mawozo a. Li bezwen plumen, oh se ban m ma ba w. M ap konnen mwen menm, m ap konnen. Manman vin wè non manman. Ah manman! Gad manman menm nan avèk gwo rad li a manman m pa wè. Oh. Mawozo a. Kote w jwenn mawozo a? Deyò a m wè l kanpe manman m, ou konn sa l di ankò, l ap mande m, m fin bon m mande l kòb lan, li di m konsa oh wi, pou m ba l nimewo telefòn mwen. M di m pa gen telefòn. Oh pou m ba l nimewo kay la, m fout raye l. M di se nan Kolina, m Jakale m rete, m di 121. Konn gen zonbi tou wi. Ah manman, m konn pa ka gen zonbi manman, nan telefòn nèg la t ap pale m te oh manman, sa w di konsa? E ou konn sa l di ankò, oh tout bèt jennen mòde. Sa sa vle di tout bèt jennen mòde a? Vakabon sal sa yo. Epi mawozo ankò, li k banm ti tèt lajan, m mande l 50 wè tout voum lajan l ban mwen. Li di konsa oh wi, tout bèt jennen mòde. Kote l kanpe nan lari a l di m sa wi. Ki bagay tout bèt jennen mòde sa? Nan bagay tout bèt jennen mòde sa. E sa k gen ankò manman? Gen danje ladan l wi. Manman kote l gen danje sa? Gade pitit men men lajan. Epi pa banm manje ladan l non bay. Epi manman m te menm pou bèt jennen mòde sa pa vin mòde m mare. Bon m te tou pat gen krèm deja. Humm manman m toujou ap fè stil. Manman m pap fè stil. On ti kòb yo bagay li, li gentan kèlkeswa sa w pot anndan, fò l mande w nan ki kondisyon tout bagay. Kote bèt mòde pral mòde la. Mwen m pral achte, mwen m bezwen kawolay, m bezwen omik jèl. Li byen bon frè m. Li pap jwenn mwen nan lari ankò kote m te pase a, m pap pase la ankò. M rive lakay mwen la kounya m poze m. Se dimanch Dye vle la. Men se bèl limena sa m sot rankontre a. Chè, bon bagay nèt! Dimanch Dye vle, m pral degaje m la, m deklennche la, ou konprann. M gon sòs pwa la, m ap pase l. Mwen, m ap pase l, m ap fè, m bezwen 4 nan men m. 4 ke. Ok. Kounye a la m poze m, m pral rele zanmi m nan, m ap di pa gen lòt, m bay pa gen lòt sè papa. M vle ale pwòp men nèg sa yo, se avadra yo ye talè yo pran fanm ou nan men w. Oh chérie. Baby. Apa w gentan, m kwè w te soti. Te soti wi. Apa w gentan antre? M pa, m wè w te soti, w gentan antre. M pa t al non. Ou pa t al lwen? Non. E ou menm, kote w t al la? Mwen devan, m te kanpe devan aprè m te vin deplase but. Bon m pase m pa wè w te kanpe devan. Kounye a w te gentan byen lwen. Non, non, m te devan. Avèk pil zanmi w te ye w ap bwè, ou sot nan lari avèk bwè, sa m kisa m di w pou bwè? Non, cheri, m pa ta zanmi, but ban m di w. M te devan, m gon patnè ki te tcheke m aprè, e ti mesye yo t ap jwe boul devan, but m t al wè foutbòl la, epi m pa t rete, m tou vin touswit. Ou konprann? M pa t rete. Tou vin touswit, men manje a, men manje a la, pase w pase goute w goute l, menm manje w pa manje. Cheri, jodi samdi, ou konnen, but m ap bwè ti byè. Men manman fè manje deyò a wi. Ah. M pa wè manman nan salon an non. M pa konnen nan chanm pa l la. M te deyò a l ap fè manje. Bon, m pral benyen, ok. M pral benyen, bon. M ap. Sa w pral fè la? M te di w sa deja cheri. M pral benyen kounya. Enben ok, ok, ok. Ban m al prepare w. sou yon mawozo, mesye. Kote m fè yon kòb sou yon mawozo? Mesye, nèg mwen se mawozo. Nèg boule m. Pa gen plumen. Hey, manman vèmin, sa m tande w di la? Baby, kòman manman vèmin nan? Nòmal ou fon kòb sou yon mawozo, kòman sa? Non, poukisa w pa poze m kesyon, se jis sa w di. M jis wè m ap gade sou TikTok lan la m wè kote yon nèg, yon fanm fon kòb sou yon mawozo, m di gad kote yon nèg fon kòb sou mawozo, ou jis ou di m manman vèmin. Oh oh. Chè ou te soti pou kò w, pa vre? M t al nan mèkad lan. Oh oh. Pa nèg kap bay. M gen 11 an avè w, pa vre? Zòrèy mwen m pa. On malantandi baby. Malantandi? Yeah. E mwen kwè sa m ta fè w la wi. Kisa m fè w la pou fè m kwè sa w ta fè m nan?